Zanmi yo kòman nou ye? Se zanmi pa nou JB. Pa bliye grenn mwayen pou kontinye sipòte paj sa, se like, pataje, abòne timoun. Finalman jodi a m pote video a pou nou timoun. M ap montre nou kòman pou nou tcheke si tps nou apwouve, si yo voye mande nou evidans, si kat travay tps la apwouve, si yo voye mande nou evidans, si yo deny li, si kat travay azil la apwouve, si yo voye mande w evidans, si yo deny li, w ap kapab wè tout sa yo ou menm pou kò w e w ap kapab fè yo san moun pa ede w. Ou menm tou ki nan yon pwosesis rezidans, ou ta aplike pou yon kat travay, oubyen ou kapab verifye kat travay rezidans lan nan menm sa m ap fè a. Ou menm ki aplike pou rezidans tou, ou kapab verifye rezidans lan. Sèlman ou bezwen yon IOE pou w kapab fè sa. Moun azil mwen yo, n ap gen chans pou n kapab wè kòman pou nou tcheke kont nou, si clock la kanpe, si n gen 150 jou pou nou fè kat travay sou li, n ap konnen èske kont la online, èske l an pèsòn. N ap jwenn tout enfòmasyon timoun. Pa bliye like, pataje, abòne. Ann ale! N ap pati la timoun. So pa bliye lè w rive la, sa m pral montre nou an timoun, so pe enpòt ou gon kat travay se sou azil ou te fè l, pe enpòt ou gon kat travay se sou sa nou rele tps, pe enpòt kat travay la se rezidans oubyen nenpòt tip de kat travay li ye, depi w gen yon IOE ou kapab tcheke kat travay la. Li gen 2 pati ladan l. M ap montre nou kòman pou nou tcheke kat travay nou, ou dimwens rezidans nou, nou ka tcheke rezidans ladan l, oubyen tou nou kapab tcheke sa nou rele azil nou. M ap montre nou kòman pou nou tcheke èske kot la resevwa azil nou, lè azil la nan kot la, lè l resevwa li, ou dimwens lè clock la ap mache, lè clock la kanpe, n ap wè tout bagay, n ap wè kilè nou e kilè n ap gen randevou kot. Si se online, l ap di nou online. Si se an pèsòn, l ap di nou an pèsòn. Epi l ap ba nou adrès kot la, l ap di nou tout bagay de case la. Nou pral wè de sa yo. Pou n tcheke azil, pou n tcheke kat travay sou azil, TPS, rezidans, ou dimwens eksetera, nenpòt sa l ye a. Epi pou nou kapab tcheke sa n di a, moun ki gen kot, randevou kot nou, pou nou pa rate, paske moman la li vrèman, vrèman sansib pou n pa fè erè. Ann ale! Pran laptop ou, ou dimwens rale telefòn ou, monte sou Google tape Migra Connect. M I, mwen ba l yon ti zoom la. M I G R A C O N N E C T. Lè w fin tape Migra Connect, ou wè l tou monte paske m tcheke l anpil. Ou fè, ou ba l klik. Lè w fin ba l klik kounya timoun, l ap ba ou yon meni konsa. Pa bliye m di nou laptop sa an espanyòl. M gen pou m chanje l, m poko chanje l. Lòt laptop la la, m poko fin set up li. Kidonk, n ap kapab degaje nou kanmenm. So, lè n rive la kounya, n ap wè yon ti desen la ki gen yon ti kay ladan l. Epi n ap wè sou kote a la gen yon lòt ti bagay ki make tankou rechèch yo. La li di chequear caso, paske sa an espanyòl. So, m panse si l te an anglè, l ap gen dwa di verify case, yon bagay konsa. Ou konprann? Epi, w ap klike nan ti pati sa ki di chequear caso, ou dimwens verifye case. Lè w rive nan ti pati sa kounya, ou pwale la nan pati ki di USCIS la. USCIS la, se pou moun ki ap tcheke swa kat travay ou, swa rezidans ou, sou kat travay sou azil, oubyen TPS, oubyen sou rezidans, ou dimwens ou sou aplike sou e pou rezidans, ou bezwen gade si l nòmal. Nenpòt pwosesis imigrasyon ou gen, depi w gen yon IOE, ou bezwen gade kòman l ap mache, ou ap klike nan pati ki di USCIS. Ou klike ladan l. Lè w klike ladan l kounya, pa bliye, dènyèman la yo fè yon aktyalizasyon sou sistèm nan, se pa t konsa l te dwe parèt, paske avan sa l te konn parèt tou ble, men kounya yo fè yon aktyalizasyon. Lè w rive la kounya, ou pral ekri sa nou rele IOE a. Nan papye ki nan men w lan, nan resi yo voye ba ou pou kat travay la, nan resi yo voye ba ou pou TPS la, nan resi yo voye ba ou pou rezidans lan, li gen yon bagay ki ekri IOE ladan. IOE. Epi li gen 10 chif dèyè l. W ap ekri IOE. Epi apre sa, w ap mete tou lè 10 chif yo. Ann pran egzanp. La nou wè 10 chif sa yo monte, se paske m t ap tcheke pou yon moun. Se sa k fè 10 chif sa yo, li tou monte. Lè w fin mete IOE avèk 10 chif la kounye a la, epi ou fè verifye. Lè w fè verifye kounye a, li pral ba w tout enfòmasyon de case la. Li pral di w kounye a, èske case la, ban m gade mwen si m ta voye l an anglè. Gade mwen si m ta voye l an anglè. Ok. Ok. M voye l an anglè. Kounye a la, li pral di w konsa, si l apwouve la, y ap di w li apwouve, yo di w men kilè, depi kilè yo resevwa case sa, yo resevwa l depi 9 out 2024, so, yo, e y ap travay sou li, e aktivman, kidonk, s on TPS li ye, men li poko apwouve, men nimewo IOE a, eksetera. Sa vle di, nenpòt sa k genyen, y ap fè nou konnen. Si yo voye mande w evidans la, w ap wè yo voye mande w evidans la. Depi kat travay la apwouve la tou, w ap wè yo di w li apwouve. Approve, yon bagay konsa. Si yo deny li, w ap wè l make deny. Nenpòt sa, nenpòt desizyon yo pran sou kat travay la, w ap wè li la timoun. Nenpòt desizyon yo pran sou kat travay la, w ap kapab wè si yo apwouve l, si l deny, ou dimwens, pe enpòt se kat travay la, se rezidans lan, se kat travay sou TPS la, sou azil la, oubyen TPS la an swa, w ap jwenn tout enfòmasyon sa la. Kounye a la, timoun, ann ale pou moun ki gen sa nou rele azil, ki bezwen tcheke azil yo. Ou pral monte sou menm bagay sa ki rele Migra Connect la. Lè w monte sou menm Migra Connect la kounye a timoun, kisa w ap fè? Nan ti pati sa w te ale a, w te ekri USCIS la, nan menm ti pati sa kounye a, w ap desann anba la. W ap desann anba la timoun, ou pral de kote ki di Court and Clerk. Ou di mwen si l an espanyòl l ap di Corte y Reloj. Si l an anglè l gen dwa di Court and Clerk. Si l an anglè l kapab di Corte, si l an anglè l kapab di Court and, si l an espanyòl, sorry, l kapab di Corte y Reloj. Kounye a la, pou moun ki bezwen tcheke pou wè èske yo resevwa azil yo, èske azil la rive devan jij, èske azil la ap mache, èske azil la pa kanpe, èske kounye a la, e ki lè l gen kout, ki jou l gen kout, ki dat li gen kout, èske se an pèsòn, èske kounye a se online l ap fèt, enben, nenpòt sa w bezwen konnen sou kout la, konbyen jou w gen depi yo resevwa kat travay la, w ap klike nan pati sa. Ann ale kounye a, nou klike ladan. Lè w klike ladan kounye a, l vin ba w ti pati sa la. Lè li vin nan ti pati sa kounye a, la ou pral bezwen sa nou rele alien number a. La ou p ap itilize IOE a non, w ap itilize alien number a. Paske kounye a la ou pral verifye, èske w toujou gen kout, èske kout ou pa kanpe, èske kounye a la e kat travay ou, e ou gen 150 jou pou fè kat travay la, ki bò gen kout, kidonk èske se online, èske se an pèsòn, tout enfòmasyon de kout la, adrès kout la, nimewo telefòn li, tout bagay. Pa bliye m di nou la n ap mete alien number a, nou p ap mete sa nou rele IOE a. N ap mete alien number a. Alien number a se lèt, se sa ki gen lèt A ladan l epi li gen 9 chif dèyè l. Ou pa bezwen mete lèt A nan pati sa, ou just ekri nimewo a sèlman. Ou pa bezwen mete lèt A, ou just ekri nimewo a sèlman. Lè w fin mete nimewo a kounye a la, ou fè chequear. Kounye a la, kisa yo di m? Yo di m moun sa la, yo di m moun sa clock li ok, depi w wè l make ok, sa vle di clock la pa kanpe. Yo di m moun sa gen 53 jou depi l voye, depi azil la ap mache. Yo di moun sa gen kout 14 out 2025 a 1 è PM. Kounye a yo di ki tip de odyans l ap genyen, yo di se sou entènèt odyans lan ap fèt. Epi kounye a la, pa bliye m di nou sa an espanyòl, epi ki jij, yo ba nou non jij la nòmalman, yo di ki adrès, adrès moun nan, n ap remete adrès moun nan la nòmalman, n ap remete adrès moun nan la nòmalman, epi apre sa la, yo mete nimewo telefòn kot la. Epi kounye a la, yo ba ou la on website kote ke yo fè w konnen, depi ou bezwen enfòmasyon pou odyans lan, w ap klike nan link sa, w ap kapab jwenn tout tip de enfòmasyon ke ou menm ou gen bezwen pou kapab antre nan odyans lan. Kidonk se pa yon bagay ki difisil timoun, se yon bagay nenpòt moun ka fè l, se yon bagay tout moun kapab eseye fè pou kò w, ou pa bezwen kòmsi yon moun fè l pou ou, ou pa bezwen mande yon moun pou fè l pou ou, se yon bagay ki vrèman senp, se yon bagay ki vrèman easy timoun. So pa bliye m di nou, grenn mwayen pou nou kontinye sipòte paj la, se like, pataje, abòne epi envite plis moun vin swiv paj la epi abòne a paj YouTube la timoun, pa sèlman gade videyo a pou n ale, abòne a paj YouTube la paske m ap mete plis videyo sou sa pou nou, m gen pou montre nou kòman pou nou chanje adrès nou nan kot, m gen pou montre nou kòman pou nou transfere kot nou ou menm pèsonèlman san ke moun pa fè l pou nou. M renmen nou anpil, non pa m se JB, one love.